m ap fè sa k pa bon, epi w ap ranmase. Se pou sa w pa t bezwen swiv mwen. Se rezon ki fè m vin mete w nan limyè sa. Ok. Èske nou te konnen bòz Widiana avèk, e bagay Widiana avèk Kalezo an, se pa bòz? Ou pa t konn sa? Li pa t janm bòz. Pa okipe Widiana avèk Kalezo k ap vin twoublize nou, k ap vin fè nou konprann ke se yon bòz ki t ap fèt. M santi nou nan fè nwa, gen bagay nou poko ka dekouvri, gen bagay nou pa konprann. M konnen aprè video sa, e pwojè sa yo gen dwa pa fèt ankò, yo gen dwa pa zanmi m ankò, yo gen dwa pa pale avè m ankò, men fò m ta pale avèk nou paske twòp moun ap di poukisa m te konn yon bagay epi m pa janm di l. M pa janm di yo epi m kite sa mache. Sa vin repwoche m, sa kòmsi deranje konsyans mwen. Fò m te vin fè ti pale sa avè nou. Ok. Premye bagay. Yon bagay bòz. Menm? Oubyen èske se yon planifikasyon poukisa li nou chwazi pou n fann menm? Sa se premye bagay. Dezyèm bagay tou, fò nou ka konprann premye bagay lè Widiana nan douch la, lè Kalezo vini l ap di l sesi sela ba, w ap wè gen kèk bagay Widiana ap di pandan l nan douch la, Si se te yon bagay bòz li te ye, ki pa tap, ki tap fèt pi prese. Ok. Èske nan moman pou Kalezo te chita nan chanm nan epi pou Widiana ap benyen? Se te yon bagay ki planifye li ye. Ok. De bagay sa yo m vle nou byen konprann yo. Mwen menm, m pa vin fè videyo sa pou ogmante zen. M pa vin fè videyo sa tou pou Widiana vin reponn mwen, pou Kalezo vin reponn mwen, pou ogmante sitiyasyon an. Men, fanatik pa m yo, fanatik fidèl mwen yo, sa k renmen m yo, sa k renmen travay m ap fè yo, m pa ka kite nou nan fènwa sa. Dezyèmman, m pa ka fè nou konnen ke m se yon moun ki te patisipe nan sa k t ap fèt la. Of course mwen te la. Of course gen kèk bagay e m te la men li pa t bòz. Ou konn lè l vin vire an bòz? Lè polisye yo li vin vire an bòz. Poukisa w konnen l vin vire an bòz? Lè bagay sa yo fin pase, fanmi Widiana ap bay anpil pwoblèm, fanmi Kalezo ap bay anpil pwoblèm, men sa pa t fè okenn atis yo anyen lè yo te vin sibi aksyon ki te pase an. Yon bòz, men li pa t janm bòz non. Li pa t janm bòz. Bagay polisye an, mwen vin konnen lè m rive egzakteman nan casting nan. Piske m gentan la. Men yo pa di m se konsa l ap fèt non, pa di m se goumen non. Rezon, Widiana abiye l byen fre, byen nòmal, epi lè l rive nan casting nan, epi se pou l te nòmal pou tout moun wè se yon atis ki parèt, epi pou l rive pou Kalezo gaye l konsa, sousi Kalezo koupe. M pa di polisye yo pat yo pat planifye a polisye yo pou yo vini non, m pa di sa. Men m pat okouran de sa 1, epi dezyèmman, dezyèmman m pa kwè on bòz pou Kalezo zye l gentan rive nan nan nivo sa, pete prèske pete. Donk m vin mete nou nan limyè pou m fè nou konnen li pat bòz. Yo fè l vin parèt yon bòz. Paske anpil moun te kòmanse ap pale dwòl de yo menm. Mwen menm m pran anpil brimad nan bagay sa paske fanmi pa m e anpil zanmi ki rekonèt mwen ap di, èske se vre, èske se vre, m prèske pa konn sa, m di sa yo di m di an. Yo di m di se yon bagay men li pa, li pa, e pa yo non, Widiana di m di yon bagay, Kalezo di m di menm bagay la. Yo vin fè l vin yon bòz. Men li pa t janm bòz oparavan. Li pa t janm bòz. Paske, imajine w, Lè bagay sa, fanmi Kalezo ap bal pwoblèm, fanmi Widiana ap bal pwoblèm, tout moun, kòmsi bagay la te kòmanse make 100, e fanmi yo te kòmanse kanpe hing hang, y ap bay pwoblèm. Kisa k pou fèt? Mesye dam yo vin aranje yo, epi yo di y ap fè l tounen bòz, sitou yo vin wè nou renmen sa k ap fèt la, epi yo fè l tounen bòz. Men pa t janm bòz. M pa konn si nou la. Ok, yon bagay bòz. Widiana avèk Kalezo, e nou la nan tout videyo yo. Widiana avèk Kalezo fè yon videyo lotrejou, yo ap remèsye fanatik yo, bagay, e pa remèsye non, y ap eskize yo avèk fanatik yo, epi m pa la. Y ap fè live sou Facebook, y ap fè live sou Instagram, epi m pa la. M te menm kote avèk Kalezo, m kite kay la, m ap fèmen kay pa m. So, sa nou ka wè la, sa se nan biwo m ke m chita la. E m nan kay pa m aktyèlman la. So, m pa menm kote avèk Kalezo ankò. Epi, li bòz. Tout lè Kalezo t ap pale dwòl de mwen, ap di pou m te ekri la, se m pa ale serye. M pa ale serye, w ap wè m pa twò an akò a misye, m pa twò bagay. Sa pa vle di biznis ret biznis, si m gen pwojè avè l, m ap toujou frape avè yo. Yo rele m sou pwojè a, m ap frape avè yo, men kote verite a ye a, m p ap pran moun, m p ap fè moun vin pran m pou sa m pa ye. Ou ka imajine w, m gen yon piblik k ap swiv mwen, m ap fè sa k bon, epi pou moun yo ap wè m nan manti ansanm avè yo. M pa nan manti avèk pyès moun. M vle nou konprann ke li pa t bòz, men mesye dam yo fè l vin tounen yon bòz. M vle nou konprann mwen. M vle nou met tèt nou an plas pou nou wè sa k fèt la. Sa mesye dam yo fè a. An pasan, m felisite yo. Rezon ki fè m felisite yo, yo vin jwe jwèt la yon fason ke nou, pou nou tout konprann. Epi Kalezo fè 100 K nan 2 semèn. Epi sa k pi bèl nan istwa a, Kalezo fè 5000 dola nan bòz, nan bay yo di bòz la. Yo fè 5000 dola. Sa, yon travay Ayiti ki t ap ba yo 5000 dola? Gen yon manadjè ki t ap rele yo ba yo 5000 dola? Gen yon moun ki t ap di konsa, monchè, m wè w fè yon pakèt travay nan game nan, men 5000 dola m fè w kado? Gen yon zanmi ki t ap annik rele yo, li di men 5000 dola m fè w kado? Non. Yo met may yo, yo fè l, m respekte sa. Men pa pou otan, fò m moutre nou ke kòman bagay la te ye. Li pa t janm bòz. Mesye dam yo te fè bagay la, li te fèt! Youn te kòmanse ekate lòt. Pandan ke lè bagay la vin pran rezo sosyo a, sa vin pa twò may pou yo. Paske atis yo ye, sa vin pa twò deranje pou yo. Men, aprè, lè fanmi a vin bay pwoblèm, yo kolabore yo, DG Kafe Kreyòl la pale avè yo, lòt zanmi pale avè yo, frè Kalezo pale a Widiana, frè Widiana pale avèk Kalezo, sè l, m pa konnen oubyen matant, epi yo di men kòman y ap fè l, yo aranje l. Se pi bèl kou ki te ka genyen. Fanatik yo, nou ouvri zye nou pou nou konprann sa k sot fèt la. Pa t janm gen bòz. Yo fè l tounen yon bòz. M konnen anpil moun e anpil fanatik ka lapide m oubyen bagay men fò m mete nou nan bon chemen. Fò m mete nou nan limyè. Fò m moutre nou kòman bagay la te ye. Li pa t janm bòz non. Daprè ou, Kalezo pa bwè dlo koko a vre? E vre pa bwè la. Pa konnen yo met yo konnen depi l gen sitwon l ap deranje. Yo met sitwon ladan pou l pa fè l anyen, pou l pa bay li. Li mande nenpòt moun lè w mete sitwon nan bagay kòmsi bagay li pa chame ankò. Ou pa wè Diana fè l ak sitwon? Ki cham li pral gen an? Sa l pral gen an? Li pa t janm bòz. M te vin pale avè nou sou mete nou fason pou nou konprann.